Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? Pa bliye w sou chanèl sa la ki se DJ Comparaison, ok? Ou wè tit lan. E mwen espere ke nou tout anfòm. Jodi a la m vin prezante nou yon ti bout videyo kote fanmi Mikaben e nou kapab wè Vanessa menm ki lage l sou paj TikTok li. Ok? Nòmalman kote w pral wè nan finisman videyo a, e Mikaben li menm k ap pase, ok? Vanessa kite l sou paj TikTok li. Ou menm wa kite pwendvi pa w, kite kòmantè pa w, jis pou di reyaksyon sou videyo sa. E nan videyo sa, èske w kapab analize sa k ap fèt la? E nan fen an nou pral wè kote Mikaben li menm ap pase. Piga pèsòn moun di m konsa e videyo sa te fèt deja. Se pa vre ditou, paske lè w ap gade nan videyo a, gade Mikaben byen, l ap pati yon bò. Sa vle di la, sou bò ke l te tonbe a, n ap wè se sou li ke l brete. N ap swiv la byen. Gade pou n wè. Men ni. Èske nou wè? Mwen menm, m twouve sa se yon sezisman. E m pa ka fè okenn analiz nan sa k ap pase yo. Paske, èske gen yon rezon pou sa? E m pa ta ret kwè tou pou fanmi an planifye yon bagay konsa. Ni m p ap rele l yon prank. Ok? Paske lavi yon moun, ou pa jwe avè l. Si yon moun ke li pa mouri, m pa wè rezon kòmsi pou yon moun ou pral di, a entèl mouri, w ap fè bri kouri, e gade tout sa ki vin pase, moun yo òganize antèman, yo òganize seremoni pre-antèman, yo fè yon ekip bagay ki vrèman, bon, m rele l ekstraòdinè. M pa ta vle mete mo sa pou m di ekstraòdinè, paske se tristès. Men m oblije mete l, paske bagay yo te bèl osi. Men èske gen yon rezon pou sa? Pou fanmi Mikaben li menm ta rive kòmsi ap fè jan de bagay sa yo, si Mikaben pa mouri, epi pou yo di l mouri. Pou mwen menm pèsonèlman, pa rapò avèk videyo sa ke m twouve Mikaben li pran frap la vrèman, men sof ke li paralize, osinon tou yo vle mete yon karyè, yo vle mete fen nan karyè Mikaben. Se sa ke m analize tou kou. Men m pa fè gwo analiz. E ou menm, kite pwendvi pa w.